pale mal de sa k pase a, m ap salye tout moun k ap pale byen de sa k pase a. E ban m fè nou yon ti rapèl pou nou. Vwa a m panse nou konnen l deja, se Gwo Lwa. Ban m fè yon ti rapèl pou nou. E m panse sou sa k pase a la, e pou Bò Banèl avèk Pastè Mako pran responsablite yo. Ok. Dayè m te di sa deja nan yon seri de odyo. M pa pral kriminen ni moun ki pale mal yo non. M p ap kriminen nou. Paske tout moun konnen Ayiti, 40 pousan nan nou analfabèt paske nèg yo pa konstwi lekòl pou nou vrèman. E pa tout moun k al lekòl. Gen moun tou k ka ekri sou rezo a. Men sa pa vle di ke l gen yon etid kòmsi l ka konprann, ou konprann, yon seri de bagay. Gen anpil nan nou tou m konnen k pa t ret tann edikasyon familyal nou tou. Pou n ta konn byen avèk mal, respè avèk limit. E sa k fè nou ka chwazi pale yon seri de jan. M swiv tout kòmantè tout moun sou rezo a. M swiv tout bagay nèt. Gen moun li menm, se yon bèl telefòn yon vakabon te ba li pou yon pla manje, li pa menm konn enpòtans fè yon kòmantè nan yon bagay. Sof ke l annik fin wè bagay la, epi l kòmante nenpòt jan. Men apre kòmantè, ou ta rele moun sa pou mande l eksplikasyon de kisa l kòmante a, l pa konnen. Ok. Sa pa etone nou nou menm. Ann avanse. E Pastè Mako avèk Bò Banèl nèg sa yo dwe pran responsablite yo de sa k pase a pou moun ki konprann yo m ap pale la a wi. Pou moun ki gen edikasyon yo m ap pale la. Paske ban m di nou byen. E Leta ayisyen tou dwe pran responsablite l avèk tout nèg sa yo. Paske Leta tou li menm m panse ke lè gon manifestasyon k ap fèt ki pral devan palè, ki pral devan primati, lè moun yo pral plenyen grangou yo. Leta toujou bloke l, yo toujou voye gaz sou moun yo, voye bal sou moun yo pou fè yo fè bak. M pa kwè lè y ap vin Kanaran yo te ka lèse yo vini. Sa se youn nan bagay m panse tout moun ka wè sous pwoblèm yo. Dezyèm bagay ankò, mwen menm mwen repwoche de sa k pase a, m panse ke tout moun te wè lè popilasyon Debisi a t ap rache bandi yo, gen bandi ki te abandone batay la, ki te rantre nan basen, ki te rantre nan twou twalèt yo t al kache, lapolis pa t chwazi arete yo, e pèp la pa t chwazi livre yo bay lapolis. Tout moun ki te fè pati band sa, ki te atake zòn nan, tout nèt te mouri. Sa vle di mwen menm, nan mwen menm, m panse ke m pa pran yon desizyon prèske menm jan avèk moun Debisi, paske pe enpòt fason dans tous les pays du monde, menm lè moun nan pa bon, depi ke l abandone, li gen dwa pou l sove. Sa k rive Kanaran anfas Taliban? Nou menm ki se yon gwoup ame, m panse ke pèp ki te, moun ki te vin atake nou yo, yo pa t moun legliz, yo pa t gen bib nan men nou. Ok? Pou moun kòmsi k toujou tande k pa janm konprann yo, moun ki te vin atake Kanaran yo, yo te kite Tòsèl, yo te kite Kwadèmisyon, yo franchi lalin sou Bon Repo, yo t ap antre Kanaran avèk manchèt bout baton nan men yo, e te gen yon foul nèg a zam ame nan mitan yo ki te a sapat nan pye yo. Pastè Mako Bò Banèl te chwazi mache nan lojik sa avèk moun yo. Lè foul moun sa yo rive, yo te kòmanse ap deklanche kout bal sou Kanaran. Yo te kòmanse ap antre pran moun a manchèt, ap rache moun. Lè sa nou menm, antanke yon gwoup ki ame nan zòn nan, nou pran defans sitwayen ki nan teritwa kote n ap viv la. Kòman n pran defans la? Nou te kòmanse tire anlè lè nou te kòmanse jwenn popilasyon ki te avèk manchèt bout baton an. Men lè ke gen yon gwoup nèg ame a sapat nan mitan moun yo ki te vin ap fè replik kout zam ansanm avèk nou otomatik, bon, sa byen fè m mal pou moun ki viktim yo. Men meyè fason ke m te ka fè, ke pèp la pa t janm fè, ni Leta ayisyen tou pa janm fè, ni lapolis pa janm fè, sa ke ki te obeyi yo, mwen menm m te chwazi e remèt yo lavi. E m panse ke m te prezante videyo moun sa yo ye. Sa vle di, Ayisyen li menm, tout moun konn sa. E sa k fè n ap viv nan sa n ap viv la, la m di l deja, e kama k ap frape nou. N ap fèk kare soufri toutan n pa pran konsyans. Gen yon videyo m wè k viral sou rezo a kote ke yo met yon nèg kouche y ap met dife sou li, yo mare l, yo di se Kanaran, se nan moun pastè Mako yo. Y ap voye moute. M panse ke videyo sa yo, moun ki genyen yo a, moun yo pa t janm lage yo non, pandan aksyon yo t ap fèt la. Moun nan lage l lè ke yo vin ap repwoche Kanaran de sa k pase a. Videyo sa se, tout moun ki konn Wozanbè, videyo sa se anndan Wozanbè moun pastè Mako yo te pran moun sa yo. Yo t ap rache yo, t ap boule yo. Yo di e moun Kanaran yo ye, gang Jeff la yo ye. Yo t ap boule yo, met dife nan po tèt yo, konsa yo t ap kouri. Sa vle di, mwen menm kesyon m ta vle vin poze, kiyès nan nou k ap gen kè, k ap konn yon moun vini pou l tiye nou, Pandansetan n ap pran moun nan pou n manje bwè avè l konsa epitou pou nou ba l lavi sove, pou nou ba l kòb machin pou l al lakay li. Se sa m ta renmen konnen. E moun sa yo pa t janm te a bib nan men yo, pa t janm te anyen. Se mwen menm ki rekonèt se malere malerèz yo ye, yo zonbifye yo pran tèt yo. M chwazi fè sa m fè a. Men malgre sa, gon pakèt nèg kòmsi ki toujou ap itilize rezo a pou regle manje pitit yo, manje madanm yo. Kòm Ayiti vin devni yon vil kote tout moun nèt se fè bonè yo nan malè lòt moun, yo menm pou yo ka manje, pou yo ka viv, paske grangou a tout kote l nan kò tout moun. Se rezo sa k fè jounen jodi a la, ki ka koz ou wè gon seri de bagay, men si te gen peyi k ap fèt, te gen jistis vrèman, m pa kwè e mwen menm ki t ap pwoblèm nan, m panse pastè Mako avèk Bòb Anèl t ap gen pou yo pran responsablite yo, paske se yo ki te pran yon desizyon, yo pran yon foul moun, yo di y ap vin deloje yon nèg ame Kanaran. E lè yo rive vrèman vre, e menm pèp Kanaran ankò yo te jwenn, yo te kòmanse ap viktim li, ap met manchèt sou li. Depi nan Wozanbè, yon zòn ke m te di m kite, m fè bak ladan l. Depi la yo kòmanse ap rache moun, ap kraze pòt kay moun, ap fè yon seri de dezòd. Pandansetan, lè moun sa yo rive bò palè, yo poko janm rive manyen baryè palè a yon jou, avèk gaz, a dlo grate, a kout bal. Moun sa yo poko janm al devan primati pou yo gentan pou yo manyen baryè primati yon jou. Poukisa k fè lapolis pa t pran menm responsablite sa pou moun sa yo tou? Sa vle di mwen menm kòmsi, kòm m gentan konnen, e pa nou tout nan nou k pa konprann. E m swiv anpil moun sou rezo a tou, ki kritike sa k fèt la, ki wè reyalite a, sa se dè Ayisyen konsekan, dè zòm onèt. Apre sa, depi yon moun kòmsi k ap kòmante sou rezo a, m gentan wè gen anpil moun sou rezo a k pa onèt, moun sa yo se dè enpav, moun ki pa gen, moun dè aryennafè. Sa vle di moun sa yo menm yo moute rezo pou jis pran plezi yo, pou yo pase kòmsi yo p ap travay, yo p ap fè, yo pa chache yon bak sirèt pou yo fè, anyen yo p ap regle, sa sèlman yo regle. Men gen dè zòm konsekan, dè moun k ap panse tou pou peyi a tou, k wè reyalite a. Gade jis kote m ye nan yon tèt mòn. Wi m te fè yon erè m t avanse sou Wozanbè, men se te toujou panik, se te toujou vye avèk fason de trètman y ap ba nou nan Kanaran. Kote lè moun Kanaran ap pase, moun ki pa konsène anyen, ti machann ki pral vann, moun ki pral nan faktori, yo toujou ap asasine yo, di e moun Kanaran yo ye. Pandansetan Kanaran, tout moun konnen Kanaran se yon zòn ki gen plis ke 500 mil moun k ap viv ladan l. Yo pa ka ba nou trètman sa yo. Jounen jodi a la, m panse kòmsi menm Labib, wi, Labib pa konteste non de sa m fè a. Labib rekonèt lejitim defans. On moun ki pa aksepte lejitim defans m fè a, vote on lwa pou yo chire Bib la, pou yo boule l. Paske Labib toujou pale de lejitim defans, m fè lejitim defans mwen. Sa k prè pou asasinen Taliban yo, sa ka rive nan afwontman, paske yo te gen zam nan men yo tou, yo ka viktim. Men sa ke nou menm nou wè, ki te pèp la ke yo te mennen, yo te pran tèt yo, nou menm nou ka sove yo, n sove yo. M p ap fòse kenn moun pou kale je yo pou konprann. Sof ke mwen menm sèl sa m ap di nou, m te pale nou de konsyans deja. Toutotan ke n pa pran konsyans, n ap kite san konsyans parèj nou ap gide nou, n ap toujou pran nan katchouboumbe sa yo. Paske m p ap bay okenn moun manti. Wadèvè sitwayen ki ta leve nan peyi a al pran yon foul moun tou pou l di l pral nan palè a la, li pral pran prezidan oubyen li pral ka Ariel la oubyen li pral ka chèf de lapolis la, se bon y ap trete nou pi mal toujou. Ou wè tankou moun mwen te pran yo m libere yo. Nèg sa yo m pa kwè y ap menm pran moun menm, y ap egzekite tout moun sa yo nèt. E si yo ta pran yon moun tou, sa w pral pran penitansye nasyonal avèk nan prizon Kwadèboukè a, sa ap twòp pou ou. Pandansetan sa vle di e mwen menm nou jije kriminèl, e mwen nou jije k pa bon. M konprann nou. Sistèm dyabolik la manipile nou, nou vin pa rekonèt byen ak mal ankò. Paske kè nou vin pa gen plas ankò, nou pa moun imen, nou pa imen ankò. Paske si n ap gade pou nou wè pastè Mako a Bòb Anèl pran yon pakèt inosan konsa, yo fè sèvi boukliye, yo mete devan, pandan yo pran yon pakèt nèg a zam a sapat mete nan do moun yo pou vin fè yon fas kare antre gwoup ame e gwoup ame, epi yo fè l pase pou moun legliz. Pandansetan, pa gen yon moun nan foul la nan videyo m t ap gade yo, pa t gen yon moun ki te leve menm yon bib anlè. Vakabon avèk yon mouchwa ble, yon mouchwa wouj mare nan senti l. Tout moun ap gade, lemonn ap gade, pou nou stil ap pale de moun legliz toujou. Ay! Nou menm Ayisyen, nou mechan. Enhen, nou mechan, wi. Enhen, e nou ki fè mwen nanm m ap sove. Paske menm jan e Jezi te di l la, e kè l jwenn nan nèg a zam nan, l pa jwenn li nan nou menm. Paske ban m tou di nou sa tou, m ap tou pwofite di nou sa. Jida se te kout lang li te fè. Kòm mwen kout lang n ap fè, e wòl Jida nou jwe nan fim k ap pase la yo. Mwen menm mwen jwe wòl Pyè. Yeah, m jwe wòl Pyè. Nou menm nou jwe wòl Jida. Enhen. M ka toujou gen zam mwen nan men m pou m defann. Sa k byen a sa k pa byen. Men nou menm e wòl Jida nou jwe. A lang nou, nou prè pou n detwi tout, nou prè pou n kraze tout, nou prè pou n fè tout bagay fo sèl. Mwen m pa gen pwoblèm. M konnen grangou k mete nou nan sa nou ye a. Ou wè lè n pa nan grangou ankò n soti nan mizè, m pa kwè kòmsi n ap toujou ap itilize lang nou pou n manje, pou n bwè, pou n met rad sou nou. Mwen menm sèl sa m te vle peyi a konprann, m pa gen anyen ankò m pral di pèsòn moun, tout moun ka opine de sa yo vle, tout moun ka di sa yo vle, sof ke tout moun wè m te remèt Wozanbè. W ap wè pandan y ap boule moun wè y ap boule sou rezo a, yo di e Kanaran moun nan mouri anndan Wozanbè, lè moun manifeste yo t ap fè l la, yo pa t jwenn okenn atak paske m te di m kite Wozanbè m respekte mo m. Men moun yo travèse kite Wozanbè yo vin penetre Kanaran. Nou fè lejitim defans nou. Wadèvè, wadèvè moun sòt, analfabèt ki pa konn li a kòmsi k ap konteste de sa k pase a, al chache konnen, al rele yon moun ki gen bon sans pou l eksplike w kisa k rele lejitim defans lan. Al chache yon moun pou l eksplike w kisa sa vle di lè yon moun angaje l defann tèt li. M panse ke sa m fè a la, lapolis p ap fè l, e moun Debisi yo tou pa t fè l. Paske yon gwoup ame atake m nan teritwa pa m kote m ap dirije a, m te gen aksè pou m fè sa m vle, men m te deside bay lòd mwen pou repouse popilasyon an, pou yo pa antre nan zòn nan, pou pa asasine sitwayen Kanaran yo. Men nan moman an, popilasyon te gen moun a zam nan mitan l tou ki te ap fè echanj katouch avè nou pou yo t antre. Nou fè lejitim defans nou, sa k ka obeyi, nou sove lavi yo. Apre pou moun ki viktim yo sa byen fè m mal. E m p ap janm koute bouch nou. Bouch moun kòmsi ki gentan depase limit a lang yo. Kòmsi se lang yo k ba yo manje, lang yo k fè tout bagay pou nou, m p ap janm koute nou. Pou malere malerèz ap toujou ap viktim anba men m, anba djòl zam mwen. M p ap janm okipe nou. M ap toujou travay nan transparans, m ap toujou fè tout sa pou m fè nan lòd e disiplin, nan jan pou l ye a. Sof ke m di nou sa. Pa bliye, tout moun ki t al lekòl yo fè etid biblik avè yo. Pa bliye nou tout nèt konn Bib la byen. Oke? Mwen menm konn tout dwa m nèt. Menm moun ou wè ki te di yo moun legliz yo, depi lè ke yo te an deplasman, mwen menm te gentan ouvè Bib pa m, mwen menm t ap chache kote ke Labib te di yon moun ka pran zam a manchèt, a wòch, a bout baton, pou pran lari pou al asasinen yon lòt gwoup moun. M pa t wè l. M pa t janm wè sa. Paske menm Moyiz, menm Moyiz, tout fwa l ta pral devan Farawon, l pa t janm al a pèp, paske l te gentan konnen pèp la p ap kapab sipòte kou sa. Bondye pa t janm di l al a pèp. On pakèt moun kòmsi ki banalize. Lè dyab la te di Jezi konsa pou l te kanpe anlè pou l vole anba, Jezi pa t vole. Kounye a la, yon endividi tankou Mako, k ap itilize vye bagay dyabolik li kounye a pou l pran nou, pou l di nou konsa pou nou vin Kanaran, nou chwazi vini. E mwen k chwazi avèk kè m. Bondye touche nan kè m, li pale nan kè m. Li chwazi pa kite m aji menm jan a moun sa yo. Bondye bò kote m, li te kanpe nan moman batay sa. Ki ka fè jounen jodi a la m la m ap pale toujou. Men pou tout moun k ap pale yo, nou mèt voye vant nou jan n vle. M pa gen anyen m ap di nou. An pasan, e te Gwo Lwa. Jeff Canal.